an, mesye. Depi chen an parèt konsa tou fò l jape. M konnen nou nan tout vèy e chyen priyè nou ye. Sa m konnen la. Nou nan nouvèl nou. Fout misye yon zèklò epenn. Gade! Oh bòs la, gen yon marengwen nan tèt ou bòs la, gade, gade. Ey, ey, pa touche tèt mwen zanmi. Ah bòs la, yon marengwen m ap tchwe pa touche m zanmi, yo. Desann. Gade, gade, bòs la pa la, bòs la pa la. Ou pa konn, oh. E de soumoun nou ye, m ap pale avè nou. Wi, nou konnen nou soumoun, nou soumoun vre, se bòs la, nou soumoun. Ah bòs la, tout moun konnen soumoun nou ye bòs la. Nou konnen soumoun nou ye? Ah bòs la, e paske nou soumoun nan menm ki fè m bezwen nou mesye. M gen misyon pou nou mesye, m bezwen nou. Sa l ye la bòs la? Sa l ye la bòs la? Chèf la. Mesye m bezwen gen kontwòl tout zòn nan. Tout sa k ap pase nan zòn nan pou n vin di m mesye. Ah ou konnen nèg lari a nou ye, n ap bò sa nan de pla mouman. Epi baz Timo an, fò n ban m kontwòl sa sou de ti chèz. Ah bòs la, depi w bezwen. E sa m bezwen mesye. Ah bòs la, e nèg lari a n ye. N pa ka pa ba w ti sa bòs la. Ebyen mesye, m fin pale wi. Fin pale ebyen. Nou konn sa l ye deja. Epi mesye nou konn blòk mwen. Paske m konnen sou moun nou ye, nou konn tout kote. Ah bòs la, nou konnen, nou konnen bòs la, nou konnen. Tout sa k tonbe fè m konnen. Ah alèz bòs la, ou mèt ale bòs la. Ebyen, lage vye nou non mesye. Nou mèt ale wi, nou mèt vire. Mesye lage! Oh, antre non. GMC. Kripa, kripa, kripa. Adyen. Yo, bro. Poze. Poze, frè. Yo, m la, men, poze, m ap fè. Nèg poze, men. Nèg la, men, nèg ap swiv bagay yo. Apre sa, kòman lòt aktivite w ye, men? Ki aktivite konsa, men? Yo, m la, men, still poze nan bay mwen, men. W al lekòl? M toujou al lekòl la, men, men kòmsi m pa chak jou, men. Yo, kenbe lekòl la, papa. M jere sa, men. Ok, yo, sa l ye, men. Ou wè sa k ap fèt kounya, ti cheve. Ti cheve bay. Apre sa, kòman ti fanm ou ye, ti fanm anba a? Yo, m te kite a manzè yo, men. Kite, men. Kite a manzè, baz. Yo, ba, yo, piga w fè bagay yo konsa, papa. Fò w jere bagay yo byen tou, baz. Gon kaka wi m te fè l menn, so m te fè l wè l. Ok, pa gen pwoblèm. M pa ka antre nan sa, menm si e bon patnè m ye, m pa ka antre nan sa non, papa. Fò m jere sa, men. Yo a jere sa, men. M gen dwa la m tounen a manzè. Se sa l ye, men. Bòs la, kòm ou te di w te bezwen nou, men nou, bòs la. Tap tap nou rive kote. Tap tap. M kontan sa, m wè nou rapid lan vre. Ah, ou konn bagay yo. Ah, bòs la. Depi w rele nou, nou rive tou. Nou toujou prè pou ou. Mesye, m aprann ke se nou ki te voye senatè a kote m. Kisa, bòs la? Kòman w fè konnen bòs la? Kote bòs la jwenn enfòmasyon sa? Non mesye, zòn nan, m toujou gen kontwòl sa. E sa k fè m bezwen plis antèn. M konnen nou menm, nou ka ban m sa sou de ti chèz. Men m gen lòt antèn. Nou konprann? Men senatè n te voye ban mwen an, sa te vrèman bon pou mwen. Ah, nou pa t ap janm fè yon bagay ki pa bon non, bòs la. M kontan sa. Men misye di l pral met bagay nan men m. E depi misye met bagay nan men m, nou konnen n alèz tou, nou konn kiyès nou ye. Alèz, alèz. Nou te fè yon bon bagay. Zanmi, si n pa t fè sa la. Wi. Men an pasan, mesye, e pa ko vrè sijè sa k fè m te rele nou an. Di nou n, bòs la, di nou. Rezon k fè m te rele nou an, mesye, se pou yon bi byen detèmine. Kote ke nou, m panse m te pale avè nou de Bòs Timo deja. Nou te la, mesye, nou te la. Nou te wè sa k te pase a. Bòs Timo di l ap leve nan kò m, nou konn tout sa yo. L ap leve nan kò w? Wi. Justeni? Ah, enben, li pa konn a kiyès li pran. Li pran sant sèkèy li? Se ke mesye, m bezwen pou nou refere m yon ougan, mesye, pou m met bagay sou mwen. Paske ti sa sèlman pa ka ban m pwoteksyon, mesye. Sa pa ka ban m pwoteksyon. Sa pa ka ban m pwoteksyon. Apre sa la menn, yon bèl demwazèl la menn, m kwaze nan baryè a la ap sòti. Jan m wè a sanble e kote w vini, ou kraze. Oh non, kote m, bon zanmi m wi. Kote m fèk sot la? Yo, an pasan menn, m apresye wi menn, m damou. Oh, ou serye menn? Kòman m pa serye a konpè? Anben ou ka toujou apresye m. E frè m ou ye menn, e frè m ou ye. Zanmi m frè m, zanmi m frè m. Zanmi m ou ye. Yo wè pou moman la menn, manzè se pi bon zanmi m baz. Yo, an pasan menn, M ta renmen kwaze avè l wi monchè. Kwaze? Ou pa t kwaze avè l devan la? M te kwaze ansanm avè l, men depi lè li wè m nan m wè l ap mare kò l. Yo, depi lòt lè menm misye toujou bay. Ok, talè w fè di m kousa w pral tounen avèk fanm ou anba. M ap jere sa menn. Se kout ti grenn sa m ka pran. Sa yo gentan renmen sa la pou Yeah, ban m di w, m annik kwè l pou 1, pou 2. M tou renmen l. Yo, bay vag a sa tande papa. M pa ka fè sa pou ou baz. Yo, manzè e pi bon zanmi m genyen baz. Sa sa fè? M pa ba w chans, m pa ba w chans pou al pale avè l. Ok, ban m di w yon bagay. Ou zanmi m, li zanmi w. Sa k gen nan sa? E sa? De zanmi pral renmen? De zanmi pral renmen baz. Yeah. Yo, li pa t ka fèt konsa non papa. Yo, kite sa papa, kite sa, ann kite sa dèyè. Kòman sa? Kite sa dèyè papa. Kòmsi bèl grenn pa w yo, ou sere yo pou kò w, mwen menm pa m yo, ki bèl grenn pa sa? M annik lage yo nan men w, Olgens kraze sa ban mwen. Ki bèl grenn pa sa? Se lekòl la m wè ti dam nan wi menn, depi nou kòmanse pale bagay nou zanmi. Nan lekòl la tou? Wi, li menm klas l ap fè. Men sa m ap fè, chak jou m ap ba w baz lekòl la. Pou m te ka pale ansanm avè w. Yo, direktè a frajil tou papa. Ki afè direktè sa? Konnen e kay pè m lekòl baz. M konnen, eh, kay pè? Li bezwen zizi konsa. Yo, ou wè medam sa yo? Medam sa yo tèlman zizi men. Anfen, medam kay pè sa yo. Yo. E, ban m di w yon bagay, gon lè m te kwaze youn anba sou plas la menn. On ti elèv kay pè mafya. Yo, ti demwazèl la tèlman klasik, li pase jip sou li. Apre sa, l ap fè stil sou mwen sou plas la. Ou konnen mwen, m toujou gen gwo kòb nan men m. M annik rale yon lòm la. Depi lontan ou menm bay fanm w ap regle sèlman ou menm. Ou pa janm regle lòt bagay, fanm, fanm. An pasan menm, nan moman la, m pa gen tan non menm. Ou pa gen tan, ou pa gen tan, sa k pase? M gon bagay manman m ap jere mwen nan moman yo la menm. Wap pati, de wè sa lap pati. Pati non. Pati non. Yon lòt bagay enpòtan menm. Yo apre sa m gon ti pwoblèm la tou menn yo papa m menn m anvi wè papa m anpil. Men m tande m tande lè m kite zòn nan menn lap vin ede lè m kite zòn nan lap vin wè m menn. Paske zòn sa li di li pap antre nan zòn sa menm. Kòmsi menm wap kite zòn nan e mwen kounya. Yo map toujou map toujou baw baz. Fòm bwè kleren, dèfwa fòm manje. Wap tcheke monchè, map baw lokal mwen, map baw tout bagay mwen nèt menn. Epi ankò wi nimewo m menn. M pa twò lontan nan kite zòn nan menn. M pa fin twò renmen kite zòn nan non apa. Yo e sa li ye menn. Yo, apre sa menn pral soti menn. Apre sa m pa konn sa wap fè. Ou vin ta menn. Yo, yo manman m al nan mache menn, m poko gen anyen m ba ou la non papa. Pa gen anyen anndan men menm. Pa gen anyen non menn. Yo. Pa pwoblèm nan moman la non papa. E sa li ye menn. Yo, map soti menn. Yeah, fò n ap jwenn sa rapid bòs la. Nou pa konn ki lè. Èske mèkredi w ap prè? Ou menm ki bouke, ou menm ki chaje, vini jwenn Jezi, se konsa li kapab ba w lavi ki pa janm fini an. Misye wè moun ap pale, misye vin fè bri la. Poze etò. Oh. Misye wè moun ap pale, misye bri vin fè la. Mesye kòman nou ye mesye? E ba nou, pa wè nou. Ok mesye, pandan mwen tap pase la mesye, m vrèman kontan wè nou mesye. Nou kontan wè w tou. Ok mesye, èske nou deja aksepte Jezi kòm sovè nou mesye? Ou tande, ou tande de kisa m tap pale nou misye vin a yon bagay Jezi? Jezi. Wè pou m byen di w la zanmi, ban m eksplike w sa map di w lan byen. Bagay m bezwen met sou mwen la frè m. M bezwen met sou mwen, sa vle di m bezwen gen yon mouchwa pou m ap souke pou m disparèt paske gon nèg ki leve dèyè m la frè m, se pa sa m gen kòm pwoteksyon. Fò m gen pwoteksyon zanmi. Men pi gwo pwoteksyon an zanmi m Se Jezi li ye. Se Jezi li ye. Yo pale misye de revanj misye ou pa konprann men. Misye genlè pa konprann non. Eh mesye. Wè Egzòd 14 vèsè 14. Wè. Letènèl konbatra. Ti bagay nwa sa map gade yo la yo ka fon yo ka fon bagay pou ou. Misye pa tande sa m di a non. Letènèl konbatra pou vou e vou gade le silans. Wè mesye sa vle di menm si yon moun ta fè nou nenpòt bagay mesye se rete silans mesye se rete silans mesye. Yo, m vrèman pa konn de kisa misye, de ki bagay misye vin antre la non men. E tèt li cho bòs. Trè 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 enpòtan. Ki fucking bagay vèsè misye ap pale la men. Mesye, èske sa, èske sa li pa enpòtan pou nou? Sa te enpòtan. Li pa enpòtan. Bon bagay la pa gen manje ladann wap vin di l enpòtan. Sa te enpòtan la. Mesye li plis ke manje. Mesye li plis ke manje. Ann ale. Ou pa wè foul fou. Ann ale tande li plis ke manje. Sa plis ke manje ann Ayiti. Ok. Frè m. M ap tande w. Tande non, eseye bay yon ti koudèy nan vèsè sa ankò. Wè, Letènèl Ki bay fucking bay vèsè misye ap pale m la menn? Yo m pat gentan pale avè w deja menn. Bay bay bib lan pa enterese m la, se bagay mwen m bezwen met sou mwen kòmsi pou m ap souke mouchwa disparèt. Ok, ebyen se sa fè m di konsa l ap trè enpòtan pou wè, Letènèl konbatra pou vou e vou Kot Letènèl sa ye? Kot Letènèl sa ye? Nan syèl la. Ou tande? Kot li avèk nou la tou. Yo! Tèt ou pa bon non, tèt ou pa dwat. Wè moun ki fè bagay sa yo, moun ki pa gen tèt dwat, tèt yo pa bon, tèt flit. Kòman sa? Yo, wè, wè, wè la, se ti kleren m pral bwè la, si w pral bwè avè m ann ale. Kòman sa frè m? Si e kòb ou bezwen tou, pale, pale, vin dwat men. Bagay sa yo, e moun ki bezwen kòb ki fè yo. Wè sa, m panse sa se youn nan pi bon chwa. Yo men pa la mi an men. Ok frè m, wa sonje mwen te ba ou Jezi ou pat janm prann. Vava ak manman Nadia. Kote ke Vava ki te eksplike manman l ke li te apresye Olguens, manman ki te ba l de taktik pou l te rive sou Olguens, e kounye a vrèman vre, li vin eksplike manman l kòman tout bagay te pase ant li menm avèk Olguens. L ap eksplike manman l ke Olguens ba l nimewo an vre, men. Olgens pa t ba l on bon repons pase sa, Olgens ap eksplike l ke l fèk vin rete nan zòn nan, li pa ka kouri antre sou moun konsa. Men, manman an pral reponn li pou manman Dign, ki se Adia, reponn li, li di l, Pa bay tèt ou pwoblèm pou sa pitit fi m. Ou konnen li fèk rekonèt ou, li pa konn ki jan de moun ou ye, l ap toujou konsa paske li p ap janm twò montre w ke l enterese pase sa. Kounye a, li di Vava, men sa pou fè. Ou menm se pou w atire l e pa montre l ke ou twò vle lòt, li pa montre l ke ou twò vle l nan vi w pase sa, men de preferans montre l ke ou plis ta renmen zanmi l. Paske lè w montre l ke ou ta renmen nan vi l la, l ka toujou di w li gen moun deja, men montre l ke ou zanmi l pou l ka plis cool ansanm avè w. E aprè sa, ou ka wa antre nan vrè sijè ke ou te bezwen rive avè l lan. Kounye a, Vava reponn li, Vava di, m wè s on bon konsèy wi manman. Enben e sa m ap fè. Kòm se nan dlo yo ta prale, yo pran galon yo, epi y ale. Yo, Jak, fò n chache gi bagay nan men nou la pa. Nou pa sou wè la menm menm non menn. Ou te moute anlè a menn, sa t tonbe menn. Ah, m pa jwenn anyen monchè, anlè a blanch. Sa w di m la menn? Blanch blanch. Bon tout espwa m sou ou di anlè blanch menn. E pa w sezi. Tout espwa w sou mwen? Oh. E w ap ret konsa? Bon pati m ret lakay monchè. Oh, ou pa t ka pati tou menm? Bon m pa jwenn anyen. Ah, enben fò n degaje nou papa. Fò n degaje nou monchè. Sa n ap fè? Ah, ou konnen, lòt semèn nan la, fòk nou ka bòkò, fòk nou ka pwofèt, fò n fè lajan menn. Fò n gen lajan. Ah, ou konn bagay, fò n fè lajan, papa, fò n degaje nou. Ah wi sa menn, bòs la te pou n t al kote menn, pou n pase kote. Bon nou pa jwenn ougan epi nou pral kot bòs. Ah nou lè sa n ap toujou pase kote menn. Pa n ap pase kot bòs, ann desann bò Olgens lan pou n wè sa n jwenn anvan tande papa. Ah m pa konnen men ann lage pye nou non. Kòman w ye la madam? Anfòm wi e ou? M byen wi. Aprè sa, sa w regle? Konnen m poze m. M pa janm wè w non. M la wi pitit. Kounye a ou pa janm gen mennaj la non. Poukisa sa? Eh wi, ti si. Kay mò lekòl? Bagay lekòl mwen m ap jere pitit. Li bon pou ou. An pasan m te bezwen wi. Men mwen. Ka poze w yon kesyon? M ap tande. Kòman w alèz avèk Olgens anpil? Kisa l ye pou ou? Ah! Hey! Olgens pitit bon zanmi. Zanmi lekòl mwen. Zanmi sekrè m pou mwen di. Ou kwè e zanmi w vre? Wi. M gon bagay pou m di w de li la wi. Pou m di w la wi. Kisa menm? Ou konnen m renmen Olgens? Hey! Ah bon? Poukisa w renmen l? Sa k ap pran la? M renmen l? Sa w ta vle m fè? Ou ka al pale avè l. Paske w plis zanmi l pase m, mwen m pa konn pale avè l. Sa pou m di? Ou al pale avè l, e pa fanm ou ye, men ou pa best mwen ankò. Donk ou pale avè l pou l renmen avè w? Wi. Hey! Ou wè mwen menm, se pou m ta konseye Olgens renmen avè w, m ta pito di l pou l pa renmen avè w paske w nan twòp ti gason. Ou serye ak sa w ap di a la? Wi. Paske w te konnen twòp. Enhen. Sa w ap fè? Paske w te konnen? Poukisa? Ben ok. Epi, antouka, mwen pa rete la, m ale. Ok Ashley. Ah ok. E Ashley ki fè Olgens pa ka renmen avè m nan. M ap bay manman m nouvèl la pou Ashley sa k ap pran pòz se zanmi m nan, ki pa ka regle sa pou mwen an, m konn manman m ap jere l, l ap pran pòz timoun kay mè l, m poko nan mennaj. Bi ok. M ap bay nouvèl la pou ou.